Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a la, mwen retounen pou yon lòt ti videyo, ok? E, jis avan mwen kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m salye chak grenn moun ki sou chanèl mwen an. E, m ap di nou mèsi pou sipò nou, pou pataj nou, ou menm ki pataje videyo m yo. Mwen di w yon gran mèsi, paske ou, se konsa ou ka ede travay la avanse. A chak fwa mwen poste yon videyo, epi ou gade li, ou kòmante, epi ou like, ou pataje, se pi gwo, pi gwo sèvis ou rann mwen, se pi gwo travay ou ede m fè. Mwen di w yon gran mèsi. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap di w yon gran mèsi. Byenveni ou lakay ou. E mwen pote de kesyon pou nou. Kesyon nou ka poze mennaj nou. Ok? Kesyon nou ka poze mennaj nou, e mari nou, ok? Nou ka poze yo kesyon sa. Premye kesyon an, kisa li ye? Èske ou panse nou rete konekte plis ke lè nou te premye rankontre? Dezyèm kesyon an, kisa ou plis renmen nan mwen? Twazyèm kesyon an, daprè ou menm, kisa ki diferan antre mwen menm avèk premye ou te genyen an? Twazyèm kesyon, ki twa bagay ou renmen de mwen? Katriyèm kesyon an, ki twa bagay, ki twa meyè souvni ou genyen de mwen? Senkyèm kesyon an, kote w wè relasyon mwen menm avè w nan 5 an ankò? Sizyèm kesyon, kisa w pi renmen nan mwen? Setyèm kesyon, kisa, ki enpòtans lanmou genyen pou ou? Nevyèm kesyon, kisa w k fè pou relasyon an vini pi meyè? Dizyèm kesyon an, ban m twa rezon ki fè se mwen ou chwazi. Onzyèm kesyon, èske ou gen pwojè pou kite m? Douzyèm kesyon an, èske ou p ap lage m pou yon lòt ki pi bèl? Trèzyèm kesyon, konbyen tan ou panse relasyon mwen menm ansanm avè w la ka dire? Kenzyèm kesyon, èske ou vle m pou m manman pitit ou oubyen papa pitit ou? Paske ni fi ni gason ka poze kesyon sa yo. Ok mes amours, m ap di ou mèsi. Se la m ap kanpe avèk kesyon yo. N ap rewè nan yon lòt videyo pou m pote nimewo 3 pou nou. Ok? M ap di ou menm ki t ap gade videyo a, si w renmen kesyon yo, pa neglije like, kòmante, pataje l, kite mo ankourajman pa w. Ok? Sonje ke mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Paske san nou, mwen p ap ka rive kote m vle rive a. Mwen menm travay pa m se pote videyo pou nou. Nou menm travay pa nou se ede m pataje, gade videyo yo, like, kòmante. Epi pou travay la ka avanse. Si ou ta renmen ke mwen avanse, fè tout mwayen posib pou ede m avèk videyo yo, gade yo, paske sa mwen pote yo, yo bon. M chita, m ap ekri. M di men kesyon, men kesyon, tout moun ka poze, men kesyon, men kesyon. Ban m pote yo, ban m ekri yo pou nou. Ok? E answit, m pèdi yon tan, ok? M pèdi yon tan epi pou nou pote videyo a. E m ap mande nou ankouraje m plis. E m ap toujou mande chak moun, si ou gen yon aparèy ki ka ede m avèk videyo m yo, ki ka ede m woule yo, pase pou mwen te mèt youn, te mèt de, m ap di w mèsi. Se pa fòseman pou rete nan telefòn nan, nan laptop la, pou gade videyo a, ou ka ap tande epi ou fè kòmantè. Oubyen, si w te gade l deja, ou regade l pou mwen ankò, si ou vle fè kòmantè, ou kapab. Men si ou pa vle, lesansyèl la se gade videyo a, kite li pase, paske yo pa gen reklam pou moman mwen pa monetize, mwen demonetize, kite yo pase, epi pou nou ka avanse. Paske mwen ta renmen chanèl la remonetize ankò. Ok? Paske ban m dekourajman, m pa kache de di nou timoun, mwen vrèman dekouraje. E men, mwen konnen Bondye ap mete fòs nan feblès mwen. Mwen malad, m fè videyo. M ap soufri, m pote ti videyo pou nou. Nou pa ta panse sa? M ap soufri, m pote ti videyo pou nou. Ou gen dwa wè moun nan, ou di, ah, moun, li di l malad, epi m pa wè sa. Non, m wè vizaj li byen fre, m wè ti tèt li penyen byen bèl, li mete ti bijou l, bagay sa yo, li pa malad. Epi, se yon moun ki malad k ap pale avè nou. Nou konn sa? E m ap mande nou tou, ede m priye. Ok? M ap mande nou pou nou ede m priye, paske mwen se yon moun ki gen yon pwoblèm. Pa twò lontan pou mwen opere, ok? Mwen genyen pyè nan vizikoula mwen ki vrèman danjere, fò mwen retire l. Paske li rann mwen pa ka fè dè zefò pou m ta fè. E ou konnen lè nou sòti, nou ale nan peyi moun yo, nou vin nan peyi moun yo, fòk nou travay. Paske nou gen, nou vini nan peyi moun yo, nou vini chèche yon lavi miyò. Gen moun ki gen kay, gen moun ki t ap fè biznis. Mwen menm mwen te gen biznis mwen, komès mwen m t ap fè, epi m te konn ap penyen, fè zong pou moun. Hein? M pa t janm manke kòb. M vini isi a, se pa, se pou yon lavi pi miyò. M pa t nan fèm kay, gras a Dye. Men, kounya, fòk tout fèt. Ou pa ka vini pou chita. Nou konn sa? E m ap mande nou ede m priye pou Bondye fè tout bagay sòti byen epi pou mwen ka rekipere pi vit ke posib epi pou m ka retounen nan mouvman mwen. Ok? Mèsi, mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a. Mwen swete ou renmen videyo a, mwen swete ou pataje, like epi kòmante. Bizou, mwen renmen nou. Rete avèk Bondye.